Ayisyen, chak grenn Ayisyen, frè m, sè m. Jodi a nou konn ki jou li ye, jodi a se jou dimanch ki se 21 jen 2024. Nan non Papa Pouvwa Adonai Elohim Esaïm, le grand architecte, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu Saint-Esprit. Jodi a mwen di nou sa, sa se mesye a Katyapika kounye a. Mwen vin pale nou de yon dezòd, dezòd ki vin genyen kote ke nèg yo pa respekte lalwa, òd vodou a. Nèg yo panse se yo menm ki te anperè Desalin, se yo menm ki te batay, ki te fè batay de Vètyè, se yo ki te batay pou te libere popilasyon, pèp ayisyen sa. Nou menm pèp ayisyen, m ap mande nou fòk nou resezi nou. Paske gon dezòd k ap fèt anndan vodou an depi sou manbo Ivoni. Moun sa yo gon sektè yo kreye ki rele KNVA. KNVA a siyifi Konfederasyon Nasyonal Vodou Ayiti. Konfederasyon Nasyonal Vodou Ayiti. Lè sa te gen manbo Ivoni. Se yo menm ki fè yon sòt de asosyasyon, asosyasyon ke yo mete an, pou yo toujou mete peyi Dayiti nan kriz kote li ye an. Sektè Kò Gwoup lan toujou itilize moun sa yo pou yo toujou kraze sistèm vodou pa nou an. Jounen jodi an, se menm moun sa yo ki fè pati de Asogwe, ki la a k ap bay moun ason nan peyi an, ki di se yo ki legal, se yo ki sesi, se yo x, y a rive bay tout moun ason. Ou pa ka pran yon moun tankou Newton Saint-Just ki te anndan legliz advantis, li pa reklame pa oken bitasyon, li pa gen oken antite ki chwazi l, jounen jodi an pou nou ba l yon ason kenbe nan men l, se Newton Saint-Just ki pral reprezante sektè vodou a nan CEP, nan bagay eleksyon EKEP. Jounen jodi an, m ap mande avèk moun konsèy elektoral yo, fòk yo kapab resezi yo, antanke mwen menm Anperè Katyapika Vanvan Devan, mwen pa rekonèt Newton Saint-Just kòm oken ougan, oken gangan, oken anperè ki reprezante m anndan sektè vodou a. Jodi an, nou menm antanke pitit Desalin, antanke anperè, antanke gangan makout, nou di se sa son dezòd. Si ke CEP a, ak tout PM Garry Conille pa pran responsablite l pou yo antre chita ansanm avèk Wayòm Vodou Dayiti, pou yo pale avèk Wa Senklou, ap gen pwoblèm nan peyi a. Paske fòk gon negosyasyon ki pou fèt, fòk nou rele Wa Senklou pou n chita pale avèk Wa Senklou. Jodi a, si se Wa Senklou ki wa peyi a, ki wa vodou an, fòk si gon bagay k ap fèt anndan peyi a, fòk Wa Senklou okouran. Carl-Henry Demond, se li menm ki vin reprezante Ivoni nan KNVA. Tout moun konnen nèg sa yo, ki sa yo fè. Se yon rezo ki byen moute, ki byen òganize. Se yon rezo, jodi an, ki fè 95 pousan ti jèn gen ason nan men yo, ki pa menm kapab trete yon poul, ki pa menm gen kapasite mistik. Konnen m pral anfas yon gwo sosyete. Men m ap di nou sa, mesye dam lasosyete, m pa pè nou, paske m se Vanvan TV. Nou fè twòp dezòd anndan vodou an. Nou fè twòp tenten anndan vodou an. N ap pede bay yon pakèt moun sonson, sonson, sonson. N ap di nou bay moun yo ason. Menm jan nou bay Si Newton Saint-Just sonson an, n ap pa fè sa. Jodi a Newton Saint-Just pa ka reprezante m. Depi kilè Newton Saint-Just te ougan? PM Garry Conille resezi w tande frè m. Paske nèg yo ap moute konplo sou do w. Resezi w. Ok. Mwen menm ki te nan lari a ki t ap batay la, ki t ap trase vèvè, ki t ap pran bal, kote m ye nan pouvwa a? Kote Diza ap ye nan pouvwa a? Kote Reginald Pito Challenger ap ye? Kote Leona, Kri Nasyonal ap ye? Kri Pèp, kote y ap ye? Kote Abel Loriston? Pa gen okenn nan nou nou menm ki te nan lari an yo rele chita pale avè nou non. Sa vle di ou wè nan kisa gouvènman sa pral tonbe? E nèg yo ap moute konplo sou do w pou yo tiye w, pou yo anpwazonnen w. Ou pa ka yon PM pou w ap mache lakay moun, pou w al nan reyinyon. Sa w pral fè nan reyinyon lakay Doktè Louis Gérard Jules? Sa w pral fè nan reyinyon lakay Doktè Louis Gérard Jules? Nèg sa yo pa ka trèt yo ye. W ap fè reyinyon, w ap peye otèl pou reyinyon. Ou pa pral nan reyinyon chèf, ou deja pi gwo chèf ke nèg sa yo. Se peyi a pral kraze an de. E fò mennen ankèt sou Ti Claude Joseph pou arete l. Paske Ti Claude Joseph pa ka pile pwent pye l nan Channmas, alevwa l ta reyini 100 moun. Garry Conille, wè si w kwè nan nou, nou menm nèg Channmas, mwen menm van vante van, depi w kwè nan mwen, w ap fè tan w lan sou pouvwa a. E m ap ba w direksyon, wout pou w pase, kote pou w chita, pou w pale, pou w jwenn yon dyalòg nasyonal avèk tout fòs peyi a, tout pitit nasyon. Pou nou retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Nou tout se Ayisyen. Ayiti bèl peyi move dirijan. Yon jou tankou jodi a, na va konprann. Ayiti bèl peyi move dirijan. Deriv anndan deriv. Mwen se van vante van. Wi m se van vante van. 37 43 43 32 32 01 91 57 Anperè Katchapika van vante van. Respekte tèt ou, y ap respekte w. Ann met men nan men pou n batay pou n chanje peyi a nan sa l ye a. Gen yon nèg ki te di kraze, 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 kraze. Lè m prezidan m a rekonstwi l. Anben Moyiz Janchal, Moyiz Janchwal, peyi a kraze. Kounye a se ou k prezidan ou p ap rekonstwi l. Yo, resesi n tande, moun sektè vodou KNVA yo. Mwen menm mwen pa rekonèt Newton St Juste al reprezante m anyen. Ok nan konsèy elektoral la. Pase kaka sou Newton St Juste. Newton St Juste pa yon ougan, li pa yon anperè, li pa yon reklame. Se yon nèg ki te nan advantis ki pran daso. Nou bay Newton St Juste sonson kenbe nan men l, jodi a pou l ap fè dezòd. Newton St Juste monte nan yon gwo lo wi. Si w pa resezi w pap dekonpoze, si w pa konpoze w ap twò konpoze ok frè m. Respekte lalwa.